Yo. Nèg yo ranse, mesye. Ah, mesye. Pou sa n ap fè peyi sa, mesye. Nou poko janm fin fè peyi sa toujou, mesye. Mesye, oh, nèg yo ranse vre, mesye. Gade mizè nèg yo ap fè peyi a, peyi Dayiti pase, mesye. Gade tolalito nèg yo ap fè pèp la fè, mesye. Ah, mesye, ti mesye jij yo, mesye. Nou anraje, nou dechennen, mesye. Pou lòt moun sa yo ki t ap mouri, nou pa t janm fè manifestasyon, kou yo tiye yon jij kounye a la, nou fè tout bagay sa, e lòt moun yo yo menm? Yo pa merite jistis nan peyi an yo menm? E sèl jij ki merite jistis? Di m non ti mesye, ann serye, ann serye. Sitou mèt Renòl Jòj la san konsyans. Sitou mèt Renòl Jòj. Nou san konsyans twòp mesye, ann serye. Ann serye mesye, pou dat moun ap mouri nan peyi an mesye, pou tèt yon jij yo touye e epi tou nou fè tout bann pale anpil sa yo. E lòt moun yo ki t ap mouri nan peyi an, yo pa t moun yo menm? Se nou menm ki gen pouvwa nan men nou, nou pa t janm revandike e pou lòt moun sa yo menm nan e k ap mouri pou nou di fòk moun sa yo jwenn jistis. Jounen jodi a, e youn nan nou e ki mouri, n ap fè tout bagay sa yo. Kounya la, nou wè l pa dous kounya. E kounya nou wè l pa dous, Mèt Renòl Jòj la sanwont anpil. Misye gen nen frèt anpil jounen jodi a, e menm misye t ap defann Jovenel Moïse wi. E misye t ap defann Jovenel Moïse, men jounen jodi a, se li menm ki tounen kont Jovenel Moïse pandan Jovenel Moïse revoke pitit li e revoke l nan palè nasyonal. Jounen jodi a, l kanpe anfas Jovenel Moïse. Pèp la, fòk nou wè moun ki avèk nou, moun ki pa avè nou wi pèp la. Fòk nou manyen kale je nou. Paske nèg sa yo se yon bann nèg, se yon bann nèg, lè bagay la bon pou yo, yo rete, y ap di byen de bagay la. Kou bagay la pa bon pou yo, yo vin nan kan pèp lan pou yo ap di aba, aba. So, pèp la, sèl sa m kapab di nou, kale je nou a bann nèg sa yo. Nèg sa yo pa renmen peyi an vre. Jounen jodi an, se pa sa ase. E lè pil moun yo t ap mouri, nou pa t janm te konn fè mach konsa pou moun sa yo jwenn jistis yo. Jounen jodi an, kou youn nan klan nou yo mouri jounen jodi an, gade sa n ap fè peyi an kounye a, jounen jodi an. Gade sa nou fè, nou kanpe, nou di non, e fòk moun sa vin jije anfas nou. E lòt moun sa yo ki t ap mouri an, ki te mouri yo menm, yo pa merite sa yo menm? Se sa menm jounen jodi an, lè nou te rete bouch pe, lè tout moun sa yo t ap mouri an, nou pa t di anyen. Kounye a la, se moun pa nou kounye a e k ap mouri kounye a. E moun pa nou. E moun pa nou kounye a k ap mouri. Nou menm chak grenn moun, nou menm pèp la. Lè nou rete, nou pa janm di anyen de sa k ap pase nan peyi an, nou pa janm revandike. Ou konn sa k pral pase nou tou nou menm pèp la? Yo pral antre pi devan. Yo pral fizye pitit nou anfas nou nan kay nou. Yo pral fizye mari nou anfas nou. Menm nou menm tou y ap tiye tou. Si nou pa revandike pou n di non, fòk sa kaba. Jounen jodi a mezanmi, nou fè Ayiti gen kè plen mezanmi. Ayisyen k ap viv ann Ayiti, nou fè Ayiti gen kè plen. Se nou menm wi ki fè Ayiti gen kè plen mezanmi. E nou menm wi mezanmi, gen 3 gwoup moun, m mèt di gen 3 gwoup nan peyi a ki kenbe peyi a. Ok, ann di 4. M ap mete prezidan an premye. M ap mete kabinè ministeryèl la an dezyèm. Sa vle di prezidan an sou tout tèt moun sa yo wi. E m ap mete opozisyon an an twazyèm. Katriyèm nan, m ap mete bandi yo. 4 gwoup moun sa yo kenbe peyi an an otaj. Epi tou, m mèt di pèp lan li menm, y ap pije pèp la, y ap manipile pèp la. Ban m di nou sa yo fè pèp la, 4 moun sa yo, sa yo fè pèp la. Bandi an li menm, lè li pou e pou l gen pwoteksyon sa l fè li pran pèp lan pou e pou pwoteje l. Li di pèp lan l ap fè sosyal. Li di pèp lan l ap pwoteje l. Se li menm ki fè pèp la pa ka viv alèz nan zòn li. E se li menm ki fè pèp la pa ka pou di alèz kò l nan zòn nan. Y ap kreye latwoublay, y ap kreye ensekirite nan zòn nan bandi sa yo. Se yo menm ki fè pèp la pa ka dòmi an pè. Se yo menm ki fè pèp la ap kite lakay yo al ret nan lòt zòn. Se bandi sa yo. Jounen jodi an, yo anpeche pèp la soti nan zòn nan pou yo te kapab gen sekirite akoz de pèp la, yo konnen polis pap ka vin fè yo sa yo vle, yo pap ka vin e vin met bal sou moun, bay, yo pran pèp la kòm sekirite yo. Yo itilize pèp la, bandi yo. E pou opozisyon an menm, lè yo te nan klan prezidan yo menm, e gouvèn, yo te nan klan gouvènman, lè yo wè pa gen anyen ankò, yo wè ke gouvènman an vini, li mete yo deyò, sa yo fè, yo vin pran menm gwoup pèp sa, al revandike pou yo. Kreye latwoublay, met tèt ansanm avèk bandi, kreye latwoublay nan peyi a. An palan de opozisyon wi, yo pran menm pèp sa, ann al nan manifestasyon, ann al rele anba Jovenel Moïse, bagay la pa bon pou mwen, ann al rele anba Jovenel Moïse, tout bagay sesi sela. Se pèp la y ap manipile konsa. Kabinè ministeryèl la li menm. Lè kabinè ministeryèl lan wè ke e pèp ap e opozisyon ap ba l pwoblèm, sa l fè li itilize menm pèp sa. L al kreye confuse nan menm opozisyon sa k ap fè manifestasyon, li delege kèlke grenn moun nan pèp la ale nan manifestasyon opozisyon an, li peye yo kòb pou yo ap kraze brize pou yo di se opozisyon k ap fè sa. E menm gouvènman sa, li itilize bandi an pou kreye latwoublay tou. Mezanmi, mezanmi pèp la kale je nou. Pou prezidan an menm, prezidan an li menm, li pran pèp la li menm. Li di pèp la, li sesi, li sela. Pou pèp la ap rele viv li, viv li. Tandiske li p ap fè anyen. Prezidan, ann serye. Ou menm ki gen tout pouvwa nan peyi a. Ki ka fè e defèt nan peyi a. Ann serye. Si w pran yon pozisyon, ou pase yon lòd, lapè ap retabli nan peyi a wi. Lapè ap retabli, menm si sa difisil vrèman vre, men kanmenm lapè, men kanmenm e lapè ap retabli. M twouve nou sanwont anpil mesye. M twouve nou sanwont anpil mesye. An pou sa k ap pase la jounen jodi an prezidan. Jounen jodi an, se sa menm ou ofri peyi an monchè pito demisyone si w pa ka prezidan pito demisyone. Pito fè sa pito demisyone ap pi bon pou ou pito demisyone si w pa ka retabli lòd nan peyi an lapè nan peyi an pou tout moun jwenn travay mezanmi pito demisyone. Pa fè pran pòz ou wap di sesi wap di sela prezidan. Pito fè sa pito demisyone. Gade jounen jodi a. M kite peyi m. M son pwofesyonèl, m kite Ayiti. Poukisa m tap kite Ayiti? M gen metye nan men m, m kite l. M vin nan peyi blan an. Non, e nan peyi m m ta renmen viv. Wi, m ta renmen viv nan peyi m. Men pwoblèm fè m pati kite peyi m. Men jounen jodi a mezanmi mesye. Bann konsyans. Bann karaktè. Bann nen frèt. Lage peyi an. Bann avoka sousou. Bann jij sousou. Se menm nou menm lè yo kenbe yon bandi. Se menm nou menm k ap pran e bandi sa yo. Gouvènman ap ban nou kòb pou nou lage yo. Se menm nou menm sa, bann jij sousou, bann avoka sousou. Se menm nou menm e k ap pran kòb nan men opozisyon an e pou nou lage bandi sa yo. Se menm nou menm ankò, bann jij sousou, bann avoka sousou. E menm nou menm k ap pran kòb nan men bandi sa yo pou nou lage bandi parèy yo. Bann nen frèt. Sispann fè sa n ap fè a, bann nen frèt. Jounen jodi an, nou pa t panse si yon konfrè nou t ap mouri. Bann sanwont. E sa t fè nou pa t bloke tribinal yo? Sa t fè e nou pa t fèmen bawo yo tou? E pou moun k ap mouri nan peyi an jwenn jistis yo. Pou yo vin prezante moun sa yo devan lajistis, pou yo jije yo, pou yo kondane yo nan prizon. Bann ti sousou. Jounen jodi an, kou parèy nou an mouri an e nou gen tèt fè mal, nou fenk kare gen tèt fè mal. Nou fenk kare gen tèt fè mal. Bann ti sousou. E nan lajan nou te kwè jounen jodi an. E nou poko mouri. Sa nou ko wè bann jij, e bann jij ti sousou. Sa nou ko wè. Nou ko mouri. Nou poko mouri pou tèt nou. E lè nou mouri, n ap konprann. Nou poko fin mouri non. Bann ti sousou. Fòk lajistis etabli lòd nan peyi an. Fòk nou kanpe pou n di fòk gen lòd. Li kò pou lòd lan kòmanse sou nou tou, bann jij ti sousou. Fòk lòd lan kòmanse sou nou, fòk li etabli sou nou, bann avoka ti sousou. Ya! Jounen jodi an, nou pa t panse si se kou sa n t ap pran, nou fenk kare pran kou. Nou fenk kare pran kou. Antouka, pèp la, m ap di nou, kale je nou, kale je nou, pa okipe nèg sa yo k ap mete nou devan pou n kraze peyi an. Pitit nèg sa yo, se Etazini, se nan lòt peyi pitit nèg sa yo ap etidye, ap fè gwo bagay. Nou menm pèp la, se nan peyi an nou ye, tout sa n ap sibi yo, se nou k ap sibi li. Mwen menm pèp la, konsèy m nan ban nou, kanpe nan bò pou peyi chanje a. Kit li te prezidan, kit li te kabinè ministeryèl, kit li te moun sa yo, opozisyon, kit li te bandi, depi nou wè se moun sa yo k ap anpeche peyi an mache, se demantle yo, fè yo bay peyi an, swa yo pran egzil pou yo, oubyen yo poze nan peyi an. Fòk gon gwoup de moun ki di nou menm nou nan bò pèp la, nou vle chanjman nan peyi an, bon n ap konbat pou chanjman, bon tout moun ki pa vle peyi an mache, vle evolye, mete yo sou kote, tout moun nou santi k ap simen latwoublay nan peyi an, k ap rann peyi an ensekirite, mache pran moun sa yo, kit li te prezidan, kit li te kabinè ministeryèl, kit li te opozisyon, kit li te bandi, mache pran moun sa yo. Mache pran yo, fòk gen yon gwoup de moun nan pèp lan ki di nou menm, se sa nou la, nou la pou peyi an chanje, nou la pou peyi an mache. Nou sanwont anpil bann jij sa yo, bann nen frèt, nou sanwont anpil. Nou ko fin mouri, sa nou ko wè. Nou menm ki ka fè e defè nou te silans, jounen jodi an, nou santi yon frè nou viktim, pou n ap fè tout tenten sa. Pèp la m ap di nou, pa mache a nèg sa yo non, pa mache avèk yo non. Se lè yo nan pwoblèm, yo konnen nou. Lè yo pa nan pwoblèm, w ap wè yo tout ret pliye, repliye. Epi tou, e pou yo ap fè kòb avèk prezidan, pou yo ap fè kòb avèk gouvènman. Pa okipe nèg sa yo non. Se yon bann vòlè yo ye. Mwen menm, prezidan, si w wè w pa ka met lòd nan peyi an, lage pye w. Lage pye w. Peyi an, Peyi an vle respire yon lòt lè mesye, nou mechan. Gade tout sa nap fè yon peyi mesye, nou mechan anpil wi mesye. Ah mesye, nou mechan anpil mesye. Antouka, pèp la sèl sa m kapab di nou. E kale je nou, nou konn sa deja. Nèg sa yo son bann vòlè yo ye, son bann san konsyans yo ye. E son bann nèg san karaktè yo ye. E nèg sa yo, madanm pitit nèg sa yo ap etidye. E madanm pitit nèg sa yo nan peyi etranje yo ye. Yo pa, gen anpil nan yo, e se nan otèl oubyen se kay yo lwe. A nenpòt ki moman yo ka pati yo kite peyi an. E nou menm ki gen byen nou Ayiti. E nou menm ki gen pitit nou poko gen yon goud pou pitit nou vwayaje. Fòk nou defann sòl la. Pa bliye non pa m se Kenson. E non chanèl YouTube mwen se Kenson Nouvote. Nouvote a ekri N-O-U distans V-O-T. E al swiv mwen sou paj mwen an mezanmi. E al swiv mwen sou paj Facebook mwen tou. E al swiv mwen sou Instagram. Instagram mwen se Kenson Pierre e Facebook mwen se Kenson Kenson Nouveau te liye kont Facebook e paj Facebook mwen e YouTube mwen se Kenson Nouvote Nouvote a ekri N O U distans V O T so E pa bliye moun yo, m renmen nou anpil. Se te avèk plezi pou m te fè ti videyo sa pou nou. E pou m te pale de sa, paske leta peyi fè m mal. Pou jounen jodi a, m ap gad tout sa k ap pase nan Bèlè, Site Solèy. So, e m renmen nou tout, tout moun. E al swiv mwen mezanmi pou nou gen plis bagay. Gen plis bagay ki gen pou vini, al swiv mwen. Tchaw tchaw, a la pwochèn.